Salut, bonjour, bonsoir, sa pral depan de lè ke wap gade videyo an. Si se premye fwa ke ou rantre sou chanèl lan, nap mande w silvouplè abòne pou nou, epi aktive ti klòch lan pou kapab jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Jan ke nou te di l deja mezanmi nan tit videyo an, se ke nou remake kèlke erè nan epizòd Illusion an, dènye epizòd sa ki lage la, ke nou remake ke gen des erreurs, jan ke nou pral gade an. Toujou rete konekte mezanmi, ann kontinye gade epi nou pral afiche erè yo. Sa vle di bon, se pa yon erè paske MK Agency se youn nan pwodiksyon ke nou bay anpil respè e nan moman la tou li fè anpil travay ke anpil lòt pwodiksyon te la avan l ke yo pat gen chans fè. Deja nou bay MK Agency anpil respè, se youn nan pwodiksyon tou kap bay anpil sèvis sou YouTube la. Ann eseye swiv premye erè sa ki te pase nan epizòd lan. Pa fè m sa! Ou fin pran ou mete nan lavi gason lè fini kounya w vin wè m kale nan ministè maskilen pou wi m fè w kite sou moun. Wi. Pou lè m wè jenn ti gason an konsa pou m pa rive sou pou m koze lè fini. Ok mezanmi m panse ke nou tande lè ke Adamo tap pale avèk Christoo an, li di ke Christoo mete l nan lavi gason. Non, se yon fi kap pale, se yon gason kap pale mezanmi. E gason kap pale an, ou pa ka di ke l mete w nan lavi gason, wap di l mete w nan lavi fanm, paske se yon gason ke w ye. Sa se premye erè ke nou te remake nan Illusion. Ok byen rapidman mezanmi nap demare avèk dezyèm erè ke nou te remake nan Illusion. E dezyèm erè ke nou te remake nan Illusion an mezanmi an nou tande lè pandan Christie tap pale avèk Konpa e l tap pale l de ke manman l li menm li rantre li pa abite lakay li tousa bon gen anpil detay an nou al tande kòman ke Christie li menm li te arive fè erè sa pandan ke l tap pale avèk Konpa. Ok, voilà. Kòm manmi deja la, ou konnen men li pa desann lakay la paske bòs yo chita la manje lajan, ou konn bòs Ayiti pitit. Wi. Yo pa janm vle fini travo yo, mwen m oblije desann kay tati mon grande sœur. Ok. Alò, se la nan moman an tou mwen ye. Ok, nou kapab remake sa menm jan avè m, Christie ta dwe di manmi l desann kay yon tati l, yon grand sè l. E men Christie di manmi m desann kay yon tati m, yon grand sè m. Sa vle di l pa di se grand sè manmi an, li di se grand sè pa l. E si nou ap byen tande, n ap tande sa Christie di a. Rapidman, nou pral remake ansanm e twazyèm erè ke nou te wè nan Ilizyon pandan ke Islande li menm li t ap pale avèk Tayson, Doktè en amour, e ke pandan ke l t ap pale li menm li te di l yon pawòl e pawòl li di l la pa akòde avèk repons ke l te ba li an. Ann ale tande ansanm, e menm jan ke m fè remak lan, ou menm ou pral fè remak lan tou epi aprè sa n ap tann ou nan kòmantè. Okontrè, m vrèman pa wè rezon pou kite Sara ap manipile w konsa, pou w ap di w tout jan de bagay sa yo. Dayè, ou pa yon lèd ti gason. Ban m di w, si l pa manipile m, kiyès ou panse pou l manipile? Valè lòt fi ki ta manipile w. Kisa l gen? Ok, nou kapab wè sa lè ke Islande li menm li te di, li t ap pale avèk Tayson, e Tayson te di, bon, si Christie pa manipile m, kiyès li pral manipile? E Islande te reponn, e valè lòt fi t kapab manipile w. Alò, se pa kesyon sa ke Tayson poze li menm, li di si ke Christie pa manipile l, kiyès Christie pral manipile? Li menm, jan l reponn nan, se ke repons yo pa akòde. Alò, m pa konnen si n ap swiv sa, alò, nou kapab wè sa tou. Paske se pa kiyès li pral manipile, men se pa kiyès k ap manipile l. Ok? M panse ke n ap konprann sa. E jan lè ke mezanmi aktris yo, lè n ap jwe, e lè nou poze, lè yo poze nou kesyon an, fòk nou kapab reponn à la question posée. E pou nou pa varye sans lan, ok? Sa se pa ankò yon erè, men se metriz, se yon ti metriz ki manke. E m panse ke n ap aranje sa, epi pou nou kapab kontinye bay sèvis sou YouTube la. Ok mezanmi, nou pral wè dènye erè ke nou te remake nan Ilizyon. E se toujou pandan ke Tayson li menm li t ap pale ansanm avèk Islande, e ke nou te remake sa. E ann nou al swiv ansanm, m pa renmen ke lè se mwen menm ki di l. Ann al swiv ansanm e pou nou wè kòman ke mesye dam sa yo menm, e yo te refè yon lòt erè ankò nan konvèsasyon pandan ke yo t ap pale. Ann pa presipite sou bagay yo. Ann tann. M pa presipite, amwenske w ta presipite talè sa w sot di m nan. Bon, antouka m ap panse toujou, dakò? Ebyen ok, avan tou, m pa konn si w ka pataje nimewo ansanm avè m. Li t ap fè m plezi. Waw. Ale, m konnen w p ap refize. Ok, m ap ba ou l. Salut, bonjour, bonsoir, sa pral depann de lè ke wap gade videyo an. Si se premye fwa ke ou rantre sou chanèl lan, nap mande w silvouplè abòne pou nou, epi aktive ti klòch lan pou kapab jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Jan ke nou te di l deja mezanmi nan tit videyo an, se ke nou remake kèlke erè nan epizòd Illusion an, e dènye epizòd sa ki lage la ke nou remake ke genyen dè erè, jan ke nou pral gade an. Toujou rete konekte mezanmi ann kontinye gade epi e nou pral afiche e erè yo sa vle di bon se pa yon erè paske MK Agency se youn nan pwodiksyon ke nou bay anpil respè e nan moman la tou li fè anpil travay ke anpil lòt pwodiksyon e te la avan ke yo pat gen chans fè deja nou bay MK Agency anpil respè se youn nan pwodiksyon tou.